nou t ap mande pou challenge, men bon challenge. E nou fè yon premye challenge, nou pale de dwòg. Mikaben, bon bagay, bon travay. Dezyèm challenge lan, n ap mande lajan Petro Caribe. Pa gen pwoblèm pyès. Men Matyas, li menm, ki konnen mizè malerèz yo, malere yo, piti yo pa ka al lekòl. Challenge pa Matyas la avèk d'autres artistes yo, se back to school li ye. Fòk timoun yo al lekòl mezanmi, hein. Si nou menm nou pa t al lekòl, sa nou ye jounen jodi a nou pa t ap sa. Back to school li ye. Kontribye lan pwogram nan. Kontribye mezanmi, voye timoun yo lekòl. Se back to school li ye. Ok. Emmanuel Limite! Ou pa egare tonton, nou konn sa, hein. DJ Judley. Gen d'autres artistes k ap fè show off avèk lajan, benyen lan pisin avèk lajan mezanmi, hein. Lajan se pou nou li ye, se vre. Men, fè yon jès de koutwazi. Se pa yon lòd li ye. Se yon jès de koutwazi. Si nou menm nou pa t al lekòl, sa n ap fè jounen jodi a la, nou pa t ap fè l. Ok? Back to school li ye. Voye timoun yo lekòl mezanmi. Ok? Woody Woodboy! Sa se moman pa w li ye, hein. Yon jès de koutwazi. Hein, menm jan Matyas di, depite, senatè, majistra, espesyalman majistra ki sou depatman de Lwès yo. M konnen n gen bagay lan men nou, hein. Yon jès de koutwazi. Kontribye lan pwogram nan mezanmi, pou gen mwens alfabetis lan peyi a, pou gen mwens timoun ki chita, ki pa al lekòl ane a mezanmi. Back to school li ye. Men bon challenge. Baw!